Mezanmi, nou menm nan peyi a, n ap viv nan peyi a, nou wè konjonkti la. Si w wè fanm lan nan kay ou wè l ap antre avèk yon babekyou, avèk yon geto, sa w pral di l, ou pa ka di l anyen. E te di ke w pa ka ba li yon mayi blan avèk yon dlo sikre. Kounye a la, ou oblije, si yo rele w chyen nan kay la, ou pa reponn. Konnen non ou pa konnen, mezanmi. Patizan. Yo, mafya, sa k gen la menm? Aba nou poze plato menm, n ap ankese strès peyi a menm. A kiyès ou poze la? Mwen ansanm avèk Djibi Dje lakay la menm. Patizan k gen la? Tèt frèt wi maestro. Yo Chachou an pasan menn, kilè w ap ban m kòb mwen an menn? Hein? Yo, Chachou menn. Yo m pa. Entènèt ou pa bon, deplase kote w ye a menn. Kis. Kaka nèg sa yo ap fè m la mesye, bay nan kaka n ap pase m menn. Mwen se entènèt nèg yo k pa bon menn, nèg yo e kaka ap fè, nan kaka ap pase m menn. Yo, bat panse sa pou nou menn. Tonnè boule m, ou gwo vòlò, w ap fout mwen kòb mwen an papa. W ap ban m kòb mwen an menn, m te pran w pou yon moun serye, pa pou gwo vòlò ye menn. Ou tande sa m di w la menn? M tande w, m tande w, yè m tande w. M pa tande w byen non patnè. E vòlò ye menn. Gad may nèg y ap pase sou mwen menn. M tande w frè m. E vòlò ye menn. Kòb mwen an fò pou mwen menn, m tande w, e pa tande m pa tande w.